plato a? Didier Pierre. Didier, kisa ki pou ou yon bon patnè? Kisa w ap chèche nan yon patnè? Bon, pèsonèlman, yon bon patnè pa sistematikman jan ke yo prezante l nou an. Yon bon patnè pou mwen, premyèman, fòk li gen enèji pozitif. E dezyèmman, espri kolektif. Twazyèmman, reziyasyon. Ok. E kisa w renmen fè de tan lib ou, Didier? E tan lib, lekti, TV show, spò. Ok. Jan ou ka wè l, okenn nan medam yo poko eklate balon yo. Donk, nou pral eseye konn avi yo? Bon, egzakteman. Dakò. Poukisa ou poko eklate balon? Langaj lan. J'adore le langage. Ça va. Ok, e ou menm? Jiska prezan sa va, men m ap tann toujou avèk lòt repons l ap gen pou l bay. M jis anvi dekouvri plis de li toujou. Li ban m anvi sa. Fason l pale a, j'aime bien. M ap swiv pou m wè kisa k genyen dèyè sa. Menm bagay la, se jan li prezante l lan, jan l pale, li sanble avèk yon moun ki gen konfyans nan tèt li epi yon sètèn estim de swa. Donk, m ap ba l yon chans pou m wè sa l ap reponn a lòt kesyon yo. Ok. Donk, nou rive nan pati kote ke se medam yo ki pral poze mesye a kesyon dirèkteman. Donk, nou pral gade ki tip de kesyon medam yo pral poze, entèraksyon, eksetera. Dakò. E mwen ta renmen konnen kisa w ap pretann nan men yon patnè? E se yon trè bèl kesyon. Jisteman, nou pa gen okenn expectation, premyèman, de kisa m pral atann de ou. E jan m sot di l lan, se enèji pozitif. Donk, yon fwa ke w pote l, n ap anplifye l pou n ka fè de bagay pozitif ansanm. Kesyon m nan se si w ta gen chans pou nou rankontre a 2, e kisa ou t ap priyorize pou moman an? Kisa m t ap priyorize? Premyèman, favorize e kiryozite pou n aprann konn youn lòt. Epi gade ki kote ke nou ka rive a lon tèm. Kòman w kapab ede patnè ou grandi? E se toujou retou avèk modèl de repons mwen yo, se espri kolektif. Donk, yon fwa gen espri kolektif, nou tou lè 2 ap rive menm kote ansanm. Kisa w prè pou fè nan yon relasyon? E prè sakrifis, e espri de kolektivite, ankò yon fwa, epi pwogresyon. So, pa gen relasyon san pwogrè. Mèsi. Kisa ki te pouse w patisipe nan emisyon an vrèman? E sa ki te pouse m patisipe nan emisyon an, premyèman, s on show a karaktè kòman m te ka di sa, divètisman egzakteman, e koyezyon sosyal, sosyalizasyon, epi li pèmèt moun ki pwobableman gen jounen lib lakay yo e entertain tèt yo avèk jan de kontni sa yo.